Ayiti, Ayiti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, so, mezanmi, sorry si nou wè vwa m konsa, paske m tèlman fè bri, m tèlman rele, bagay yo, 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 bagay yo vrèman anpil, m vrèman fyè, epi, mezanmi, sorry, li 3 zè di maten la, so, m fèk vin chanje m la. E m vin retire rad sou mwen, m pral nan yon fèt la e Awards la ap òganize avèk tout moun nèt, n ap fè yon dènye fèt e ansanm. So pou moun ki poko konnen, nou pa ganye sèlman yon grenn twofe. Mezanmi bagay la just eksite m, m pa ka kwè bagay sa. Mèsi anpil tout moun, so nou ganye 2 twofe, nou pran tou 2, nou nomine nan 2 kategori aktyèlman la. Manno Beats se Best African Act in the Diaspora epi nou pran Best African Artist in African Electro. So nou pran 2 bebe yo men yo men yo Ayiti cheri. Fè mesaj la pase map tounen poum vin pale avè nou. So m pral jere bagay yo. Mèsi. Mwah! Ayiti, Ayiti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, so, mezanmi, sorry si nou wè vwa m konsa, paske m tèlman fè bri, m tèlman rele, bagay yo, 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 bagay yo vrèman anpil, m vrèman fyè, epi, mezanmi, sorry, li 3 zè di maten la, so, m fèk vin chanje m la, E m vin retire rad sou mwen, m pral nan yon fèt la e Awards la ap òganize avèk tout moun nèt, n ap fè yon dènye fèt e ansanm. So pou moun ki poko konnen, nou pa ganye sèlman yon grenn twofe. Mezanmi bagay la just eksite m, m pa ka kwè bagay sa. Mèsi anpil tout moun, so nou ganye 2 twofe, nou pran tou 2, nou nomine nan 2 kategori aktyèlman la. Manno Beats se Best African Act in the Diaspora epi nou pran Best African Artist in African Electro. So nou pran 2 bebe yo men yo men yo Ayiti cheri. Fè mesaj la pase map tounen poum vin pale avè nou. So m pral jere bagay yo. Mèsi. Mwah! Anmwe, anmwe. One, two, three, four. Anmwe! Yo, Ayiti cheri, nou fè l, nou fè l. Richard Joseph 235. Merci tout le monde. La Photo X, yo, on l'a fait. We made it, bro. Yo, on est venu en Afrique, bro. On l'a fait. On l'a fait. Haiti, I love you. Made it. Ayiti, Ayiti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, so, mezanmi, sorry si nou wè vwa m konsa, paske m tèlman fè bri, m tèlman rele, bagay yo, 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 bagay yo vrèman anpil, m vrèman fyè, epi, mezanmi, sorry, li 3 zè di maten la, so, m fèk vin chanje m la, E m vin retire rad sou mwen, m pral nan yon fèt la e Awards la ap òganize avèk tout moun nèt, n ap fè yon dènye fèt e ansanm. So pou moun ki poko konnen, nou pa ganye sèlman yon grenn twofe. Mezanmi bagay la just eksite m, m pa ka kwè bagay sa. Mèsi anpil tout moun, so nou ganye 2 twofe, nou pran tou 2, nou nomine nan 2 kategori aktyèlman la. Manno Beats se Best African Act in the Diaspora epi nou pran Best African Artist in African Electro. So nou pran 2 bebe yo men yo men yo Ayiti cheri. Fè mesaj la pase map tounen poum vin pale avè nou. So m pral jere bagay yo. Mèsi. Mwah! Anmwe, anmwe. One, two, three, four. Anmwe! Yo, Ayiti cheri, nou fè l, nou fè l. Richard Joseph 235. Merci tout le monde. La Photo X, yo, on l'a fait. We made it, bro. Yo, on est venu en Afrique, bro. On l'a fait. On l'a fait. Haiti, I love you. Made it. Hello la famille, hello la famille, l'autre frère est arrivé. Fox Sobou nan kay la, gen bagay! Yo, yo, yo. Yo! Devant la caméra. Devant la caméra, il a fait ça. Yo, Vox, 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 pale ak moun yo, men pale ak moun yo. Bon, nou la, nou byen rive, bon manje, on est super content. On est là pour célébrer Akuna. Yep. D'ailleurs, pour moi, on a déjà gagné, hein. C'est pas une question de trophée. Ouais. Juste le fait qu'on soit ici même, à Lagos, c'est déjà fait. Ouais, c'est sûr, Ah c'est sûr. Antouka, mezanmi, bagay yo ap fèt yon lòt jan, nou la. Photonix, il faut dire quelque chose en créole. Et aussi pour marcher sur le tapis rouge. Ouais. M an jwa anpil. M santi diri san pay. M santi diri san pay. Non, diri a gen wòch. Hello la famille, hello la famille, l'autre frère est arrivé. Fòk Sambou nan kay la gen bagay. Yo, yo, yo. Yo! Devant la caméra. Devant la caméra, il a fait ça. Yo, Vans, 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 pale ak moun yo, men, pale ak moun yo. Bon, nou la, nou byen rive, bon manje, on est super content. On est là pour célébrer Akouna. Yep. D'ailleurs, pour moi, on a déjà gagné, hein. C'est pas une question de trophée. Ouais. Juste le fait qu'on soit ici même, à Lagos, c'est déjà fait. Ouais, c'est sûr, c'est sûr. Antouka, mezanmi, bagay yo ap fèt yon lòt jan, nou la. Photonix, il faut dire quelque chose en créole. Et aussi pour marcher sur le tapis rouge. Ouais. M an jwa anpil. M santi diri san pay. M santi diri san pay. Non, diri a gen wòch. Anmwe. Wi, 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 anmwe. One, two, three, four. Anmwe! Yo, Ayiti cheri, nou fè l, nou fè l. Le chat, je vous aime, 235. Merci tout le monde à Photonix, yo, on l'a fait. We made it, yo, on est venu en Afrique, bro. On l'a fait. On l'a fait. Haïti, I love you. Made it.